Ou wè lè yon bagay konsa rive, ou sipoze mete m okouran. Pa janm fè sa ankò. Epi wè ou menm. Kyèt, m di w gou m konnen w ka goumen a manzè, mèt goumen a manzè menn. Rele Dasiyis pou goumen a manzè papa. Antouka ale fè l wi. M wè w kanpe sou de ren mwen m pa ka pran l nan men w la menm. Ban m di w Paul, si w konn yon bagay, fè yon ti deplase devan m paske m vrèman pa ka wè w. Depi kilè, depi kilè nou te bay konsa pou n ap okipe yon nèg nan yon kay, ou pa peye kay, w ap manje chak jou, ou pa konn kote y ap soti. Antouka m byen kontan li pa la avè m paske. M retire manje pou ou pa manje. Lady jwe pye w. M gon konsèy pou ou frè m. Ou wè m sanble nèg ki ka pran nan konsèy? Èske w wè m sanble moun sa? Èske w sanble moun sa? Oh! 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 Ou wè sa k sot fèt la? Ou wè sa k pral fèt la la? Ou mèt pran san w pou mwen paske sa e pou show off mwen l fèt. Oh! Kòman pou show off la? J'abandonne papa. J'abandonne frè m. Kòman pou show off la? Justice! Justice! Oh! Sa w fè la a? Oh! M pibliye l? Kòman w pibliye l la a? M pibliye l pou pèp la wè l. Ou wè videyo sa a, li sipoze viral. An! Jan Tcheley sou moun ou bat li pou pèp la pa wè sa, fò pèp la wè l, li frekan twòp a djòl li. Bon bagay. M satisfè. Ou t ap touye l bèfi? Hey! Kot Dasiyis te ye? Tande l ap rele Dasiyis, Dasiyis pa vini. Bon bagay, li bay 100. Bon bagay. Bon m di w yon bagay, ou fè yon bon travay wi. Bon travay. Men m bezwen w. Men mwen cheri. M bezwen pou m pale avè w. Ban m di w yon bagay Mèfi. Sa Mima di m nan, e tout bon? Mima? Ou wè moun ki rele Mima a? Èske sa Mima di m nan e vre? Non, jan m di w la, e jan w di sa Mima di w kòmsi se nan yon diskisyon Miami. Nan ki ling Miami pa pou m nan, pou Mima ap di bagay m pa konnen sa l te ye a? Apa misye ap jwe a lespri m. Ou pa konn yon koze a Mima Mèfi? Oh, kòman m nan koze? Ey, kisa k sot nan bouch ou la menn? Gen bagay ou pa menm bezwen di non menn. Kòm kounye a Mima vin kote w, li vin di w m ap koze ansanm avè l epi ou menm ou vin chita la w fè w ap ban m deran menn. Kòmsi l just di w sa ou pran sa nan men l ou panse sa de mwen menn. Men fi, èske ou koze a Mima vre? Non, ou kòmanse egzajere vre wi menn. Yo, w ap fè m fè yon pakèt bagay ki pa nan liy mwen menn. Ou fè m soti nan lari al goumen avèk ti jokè bagay sa yo pa mwen menm. M ap fè tout bagay sa yo paske m renmen w menn. Kounye a m nik antre la pou m alèz ansanm avè w epi m pale de Mima menn. Mima! Talè, ban m di w yon bagay. Ou genlè panse bat ou bat Tcheley a mwen menm ke w satisfè. Malgre w bat Tcheley a, m ap toujou goumen avè l wi. Sa w fè a la, sa pa vle di m p ap goumen avè l toujou non. Kounye a m fin avèk bagay Tcheley a wi, ou fè yon bon travay. Kounye a m ap pale w de Mima. Mima! Ou pa bezwen enkyete w, e mwen k ap rele Mima. M ap rele Mima pou Mima vin devan w la. Non, m sezi anpil wi Denis. Yo, sa vle di, m pa menm sezi. Sa vle di w pa fè bagay konsa. M pa menm sezi paske Mima di l la non, men ne jan w vin kanpe anfas mwen w ap poze m kesyon an wi men. M ap fè Mima vin la. Mima! Avanse. Yo, men mwen papa. Pa enposib menm menn. M te gentan fin benyen menn. Pou m al dòmi, m oblije, m oblije pran lari. Yo, ou konnen frè a pa alèz, m pa dakò sa sa fò la fè a non papa. E la l te kenbe frè a, l kase tout figi l menn. Nou fè konplo, nou fè nèg la ap mete m cho menn. Èske w wè l bèl? Èske l lojik? Mesye, nou konnen sa n ap fè a l pa bon. E mwen menm m pa alèz. Li pa lojik, li cubase, li pro tools. Lè fini tou map dòmi ou rele m ou di m ou bezwen m ijan. Epi lè m vini se bagay sa wap di m. Bon ki rapò m gen avèk sa wap di m nan? Ou konn ou pa gen rapò avè l? Ou kwè ou pa gen rapò avè l Five? Oh. Ou fè fo vin manke tiye nèg a la, nèg la ap mete m cho di ou pa gen rapò avè l? Bon kòman ou fè konn non m menm? E krabò mwen ye? Ou gen rezon wi, lè w vin la m pa mare goumen avè w men menm fò w bat mwen menm jan a fò w la. Ti bas kout gen la. Ah ok, ou toujou panse ou ka fè repetisyon. Ou di sa twòp, bon m on lòt. Ban m di w yon bagay, sa vle di la ou rele m pou sa, pou vin deranje m. Fò m deranje w menm wi. Bon m gentan dòmi m leve, e mwen menm Tcheley kenbe m sans souf, m oblije vin nan kò menn. M oblije vin, m oblije vin chèche sa m bezwen an nan men w. Frè m, konn ki sèvis w ap vann mwen? Ou konn ki sèvis w ap vann mwen? Ey, e pa m tande w al di Denica m ap koze avè w? Manti m fè? Oh! Ap, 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 avanse vin di sa w ap di a la. Avanse pou kisa? E manti m fè? Sa vle di lè Denica pa la, ou pa toujou vin ap koze avè m anndan chanm nan, ap di m ke w renmen m, ap di sesi, ap di sela ankò. E pa mwen k toujou ap rale kò m? Kòman tenten mesye? Ou konn sa k pase Denica? M pa pral mete m nan pozisyon e gason men m pa pral mete m nan pozisyon. Silans! E pa mwen ki pral mete m nan pozisyon. Ou t ap koze avè m vre. Ou t ap pa vin fè manti la, pa vin fè je chèch la. Ou konnen w ap koze avè m. Kite m pale tande. Paske m gentan wè kou a kote m chita la, m gentan wè kou a depi a konbyen santimèt m gentan wè kou a mwen menm. M pa pral mete m nan pozisyon gason men pou m nan pale anpil avèk ti sò nan kay la la m ap di m te fè m pa t fè tout bagay m gentan konprann. Ou wè depi lè lòt ti fanm sa te vin nan kay la la, ou te pran l lakay nèg yo te vin la, m te gentan konnen ou ta pral monte tèt ou kont mwen anndan kay la menn. E depi lè moun sa yo vin anndan kay la la menn ou konn ki dwaman w ap ban mwen menn. Hein, ou pran m al voye m goumen a nèg, al fè pakèt bagay, yo e paske ou pa wè m menm jan ankò wi menn. E pa manti m ap ba w non, m pa t ap janm fè manti sou relasyon konsa. Kisa m wè nan ou la menn? Ou t ap koze avè m vre Mèfi, poukisa w ap bay manti a? Ou menm di m konsa ou prè pou kite Denica pou mwen, mwen k di w non! Kale m lajan pou m al achte zonyon isi, pou m al achte sitwon mwen menm pou m sizonnen frè a. Paske frè a pa oke menm. Tout do nèg la pete, tout figi l pete. Bon m te kwè m te tande misye te di konsa frè m nan te fè depo. E kòb sa, sa l fè avè l? Poukisa w pa achte sitwon avè l? Dat kòb sa pase inapèsi, ou panse kòb sa t ap ret nan men Tchele ankò? Frè m, jere sa tande pase mwen menm m p ap ka pran chalè sa nan men Tchele. Fè rapid non menn. Yo, m p ap tande w menn. M te voye nou al fè teyat pou mwen. M p ap tande w, ban m kòb m al achte sitwon pase nèg la pa alèz menn. Ou kòmanse nève m la, ou pale twòp la menn. Fè sa w gen pou fè a menn. Rele m, paske bagay serye nèg la ap di m, li fè m vini vin fè m pèdi tan m pou granmesi. M ap rele Tchele, m ap rele Tchele, m ap di Tchele m vin kote w ou pou m ban w kòb w ap fè stil wi papa. Monchè, Ti kout. Wè, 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 konbyen tan misye fè m pèdi la? Ban m ale tande papa. Yo, sa w fè m la, ou pap ban m kòb la menn? N'a fè m kite dòmi m. Èske ou pap ban m kòb la? M ap voye vin pran l nan men w jan w vle a tande. Bann pwofitè. E m di w non pa fè sa. Pou madanm mwen nan men mwen menm ki di m ap kite madanm mwen pou nou mwen ki te di m te renmen sexy menm. Mwen ki te di m te wè nan ou menm. Denica manti wi lap bay depi w wè m di w Denica ou mèt kwè manti wi lap bay wouch. Ou konn sa k pase Denica? M di w sa ankò. M pa pral nan fè zen ansanm avèk ti sò fè pil pale anpil nan kay la sans sa pa sans mwen menm. Kyèt mesye m regrèt m pat konn anrejistre. Depi lè fanm sa vin la nan kay la, m gentan konnen l pral mete ansanm avèk ti sò la pou monte tèt ou ban mwen. Menm ou menm ou pran nan bagay la tou menm. Ou pat konn trete m konsa non Denica. Ou pat janm te konn trete m konsa non. Wap voye m al goumen a moun, soti m pa enterese w ankò, tout bagay chak jou nan kay la la ap di yon pakèt bagay sou mwen menn. Kounye a ou menm wap tande yo menn. Konbyen tan m gen ansanm avè w menn? Pou nan pou kite ti sò menn ap vin fè bagy jan de bagay sa la menn. Se sak fè m te di m pa t gentan wè se plas mwen la, ou gentan wè nou 3 kòm fanm la nap alèz la, ou gentan wè plas mwen pa la, mwen menm map kite kay la la pou nou ouvè kò nou tande menn. Map kite kay la pou ede Denica wè wap regrèt mwen tande. Pou wè ti sò ap di bagay sa yo sou mwen pou wap kwè menn. Denica e pa vre li manti wi lap bay. Ah bon vin non. Yo. Ah yo, ah kaka voye papa. M tcheke misye menn pou misye banm kòb papa, misye pa banm on goud, misye e bri l vin fè avèm wi menn. Gèlè bouyon an pap ka fèt non papa. Ah. Enben yo, e plis anndan w blese menn. Sa w panse? N ap pete yon soup blanch menn, n ap met ti lay ladann. Epi m panse nou ka mete ti verit. Menm bagay dasiyis yo menn. Men kòb verit la poko la non. A ou pa bezwen ap dekale monchè, ou konn kòman bagay, ou pa bezwen ap dekale frè. Ou pa t ban m ke bon kòb. Se yon may ki t al mete. N ap frape lari a, ou konn bagay yo e may 7 yo ye menm. A gran may n ap brase lari a verit la ap fèt. Epi soup la ap fèt anndan ap jwenn sa l bezwen an frè. Tèt frèt papa. M pa t voye al goumen mwen frè. Poze papa. Oh oh. Sa ap ban m level frè. Yeah yeah poze papa yeah. Mima pitit. Manti l ap bay Denica l konsa avè m vre wi Denica m pa t ap janm fè w manti konsa li konsa avè m vre wi. Ey Mima pa kriye pitit oh Mima pitit poukisa w fè manti sa. M pa fè manti non Denica li konsa avè m vre m pa fè manti non. Bon m pral e Kenly ki moute tèt ou vre Mima? E pa Kenly, m regrèt m pa t konn anrejistre l, e pa Kenly non. Li koze avè m nan kay la vre. Si m pa t konn kiyès mwen, m t ap renmen avè l wi. M pa ka konn sa pou ou. Mèfi di l pa fè l, Mima di l pa. Mezanmi o. Kounya la, èske Kenny ap fè m yon bagay konsa? E pa Kenny non Denika, Denika Kenny pou ryen nan bagay sa. Mèfi e manti la boo. Depi w wè m sou sa ou mèt kwè m, li koze avè m. M pa t ap janm fè yon bagay konsa. An pa antre non. Kounya l vin fè m pa bon byen ti maten. Men pa konn si m ap bay. Ale m ap rele w talè al bagay. Kelly, tout sa m di Lenika pou l kwè m li pa vle kwè m e Mèfi l ap kwè. Mèfi di e manti m ap bay wi Kelly. Sa vle di aprè tout bagay ki fin pase yo, mwen menm pale a Denika, epi w al jwenn li, w avwe l tout sa k pase yo. Denika pa kwè w? Li pa vle kwè m tout sa m di l, m di l konsa, Mèfi menm di l t ap kite l pou l te ka avè m, e Mèfi wi l kwè. Ou wè poukisa m pa t vle al di sa? Ou wè poukisa? Ou pa gen pou ap kriye konsa, ou klè a konsyans ou, ou konnen tout sa, tout sa depi, bon. M pa renmen jan Mèfi fè m parèt la. M parèt tankou vye moun, tankou moun k ap kraze relasyon moun. Mima, ou pa oblije ap kriye, ou pa bezwen enkyete w tou. M te pwomèt ou m ap ede w, m pral pale a Denika, m ap met Denika an may. Ou pa bezwen al pale avè l non. Ou pa ka di m sa pou m fè pou ou. Paske li di konsa o wi, èske pa ou menm ki kanpe dèyè sa? Mwen kanpe dèyè li, relasyon li menm avèk nèg li a? Li di èske pa ou menm k ap eseye fè yon bagay pou kraze relasyon an. Ou pa bezwen al pale sa. Ok, m ap sot deyò. M santi m bay twòp pwoblèm. Pa kriye menn. Sa manzè gen la, yo di w pa kriye w ap fè makak. Kounye a Denika, pou Mima pale avè w, li di w kisa nèg ou a ap regle ansanm avèk li, l ap pede koze avè l. Pou e pou e mèf ou kwè, ou pa kwè nan sa Mima di a, malgre l kriye! Ou pa kwè nan sa Mima di a e nan sa nèg ou a w kwè? Nan sa nèg ou an di a w kwè? Kot kravat ou? Kot badj ou? Avoka w ye? M pa avoka. Men ma chè. Kiyès ki di w m kwè ni nan Mima ni nan Mèfi? Jiskaprezan m pa konn nan kiyès pou m kwè. M pa janm di anyen. Ou pa janm di anyen, jan m wè nou t ap ouvè vwa nou devan, n ap pale byen fò. Kenny, genlè ou menm k ap fè tèt Mima vre. Nan kisa m ap fè tèt Mima? Gade mwen menm, m pase trè sou sa la, m byen poze m, ou tounen sou bagay la. Wè e ou menm k ap, e ou menm k ap jwe avèk bagay sa vre, e ou k ap jwe nan tèt Mima vre. Men Mima e ti sè Denika, men kanmenm moun nan pale avè w. Ou ta sipoze pran Murphy la, m pa konn kisa w t ap fè a Murphy jodi a non. Ou gen ou devan Murphy, m gen enpresyon devan Murphy ou bay, ou bay, ou bay Murphy rezon sou Mima. Mwen k di w sa? Ou wè, e kounya m wè ou gon pwoblèm a Murphy. E kounya m wè sa, paske tout lè m te konn al chèche Murphy lakay ou, ou te konn ap di m konsa, oh Denica, Murphy sesi, Murphy sela, e kounya m wè ou pa vle relasyon an. Ki pwoblèm m pral gen a Murphy? Murphy fè yon tenten. E pou Murphy a asime tout sa l fè yo, li pa ka fin fè yon bagay epi tou li pa ka konprann nèg ou avè l la tou. Li kanpe, li odasye menn, li la l ap plede, li fè je chèch menn. Konn kijan w ap pale de nèg mwen. Epi tou, ban m di w, ou wè zanmi m ou wè w la, ou wè jan w la m byen apresye w, pa fè m kraze nan men w. Ou wè si w pa t zanmi m deja, ou wè m gon ti kouto m achte dwalte, m tou pran pou echantiyon, m tou eseye l sou ou la, ale di. Sou kiyès ou t ap eseye l la? Bon, m di w sa tou, m pa mye plase pou m ap rantre nan relasyon w. Men nèg ou avèk tout respè m gen pou ni pou li. Kenny bay sa vag tande Kenny bay sa vag. Poukisa w pa kite m pale w menm? M pa vini pou m defann okenn moun. Murphy fè yon tenten. Bon bebe, sa w gen la? Kòman sa m genyen an, Denica? Kote w pral la? Kòman kote m prale a? M pa timoun piti non, paske lè plas mwen gon kote m pa wè sa. M ap kite kay ou a pou w viv avèk zanmi w avèk sè w menn. Mezanmi sa sa vle di bebe? Denica ret nan ou menm tan. Sa w gen la bebe? Bon m gentan jere tout bagay. Kisa w jere a? M gentan pale avèk ni Mima ni Kenly ok. Sa w gen ou prale a? Franchman m sezi bagay sa, m pap ba w manti m sezi anpil wi. Bebe w pa bezwen sezi m gentan jere, tout bagay gentan jere. Ou mèt tèt frèt. Ok, sa kisa w di yo la ki pral ki pral anpeche yo kontinye fè sa yo t ap fè a? Apre pawòl sa gon lòt pawòl ki pral fèt ankò wi. Bebe la e kay mwen li ye wi Mima e ti sè m Kenly e zanmi m. M gentan di yo pa rantre nan bagay mwen menm avèk mari m epi dja. Men ou menm kòman w fè kwè yon bagay konsa menn? Kòman fè ti sè w vin di w yon bagay konsa w kwè l menm? Bebe, e sa fè m pale avè w, apre sa m pale avèk Mima. M mete nou anfas sa vle di m pa kont ni m pa rayi w, m pa rayi Mima. M pa ka pi renmen, m pa ka pi renmen w pase Mima se vre men e mari m ou ye. Dja m fin a sa. M byen gen yon sipriz pou ou. Gade m la toujou, gade m la toujou, pou valè mizè m pase, gade m la. Pase mizè vre frè m. Kouraj, kouraj, kouraj. Vye frè m di w kouraj. Yo Chipoune, ou ki koz wi papa. Oh. Ou koz tout bagay sa yo Chipoune frè m. Yo pou jounen an menn lè bif la pral fèt la menn, ou wè m ap pede manje diri menn. Ou pa janm fè m sonje menn ke Dasiyis menn se bò alèt epi chou tèt pijon nèg la manje menn. Ou wè m ap manje diri ou pa di m way baz. E ou koz wi papa. M te gentan konnen ou pral akize m wi menn. Pou jan m kanpe avè w la kounye a ou chwazi e mwen menm ou mete nan kouri an menn. E m toujou ap di w jere sa, ou renmen ze, ou renmen spageti, e w konn kisa pè a manje menn. Baz, tout fil anndan m fin kase nèt wi. On enjenyè son m pral bezwen menn pou n jere sa. Pase e frè m ou ye, e frè m ou ye m pa ka kite w ap soufri menn. Depi w ap chante mizik sa w pran kou vre. Baz, m di w wè m menm bliye a kiyès m nan bif wi Chipoune menn. M ap fè w sonje, m ap fè w sonje, ou mèt tèt frèt. Non freo, ou mèt tèt frèt papa, pa bezwen fè m sonje, bagay sa w pa nan enterè m la frè m. Wè la m poze bòdè. Bon m kanpe avè w. Non, mèsi frè m, e chita w te chita avè m lè yo te bat mwen an? E kanpe w te kanpe? Chè. Wè la m tèt frèt frè m, wè tout bagay m off tout bagay la paske yo, ou ka wè Dassis menn si te pou lòt ti fanmi m yo l t ap goumen menn. Paske ti fanmi yo toujou nan bif menn, se misye ki te konn kanpe pou yo menn. E sa k fè w ka wè sa k fè misye pa pull up wi papa. Enben, sa w konnen w ap fè kounye a? Swiv règleman yo, menn. Swiv taktik Dasiyis, menn. Ou konn kisa pè a renmen. M pa fouti dòmi sou do Chipoun, menn. Lè m dòmi sou do, menn, se kòmsi se kay la, menn. Yo, m konnen w pran kou vre, menn. Sa fè m mal anpil tou wi, papa. E sa vrèman domine m, menn. Yo, paske m konnen w ka pral ban m chay, menn. Fòk gen replik wi, frè m. Ap gen gwo replik wi baz. Wè map pull up sou misye. Wè sa m pral fè misye a bòdè tonnè kraze m sa pa twòs. Sa wè m pral fè misye a. Ou tounen nan replik sa ankò. Aprè sa mwen menm pou vin mete m nan cho. Ou fou. Ok. Ou fou. Map deplwaye sou misye bòdè tèt frèt. Oh oh. Manti. E pa yo pibliye w. A ba li. 50 K men shit. E ou k fè sa tou wi Chipoun baz. E ou k fè sa men. On bif fin gen kontwòl bif la men. On nik parèt ou vin separe nou men. M ap veye pou m ka fè on remontada sou nèg la men. On nik parèt ou vin separe nou men. Èske w wè l fè sans men. E ou k fè sa papa. Wa konn ap gad fim men wè aktè a pran kou, aktè a pran kou, aktè a pran kou. Epi nan fen dyèl la bòdè epi aktè a pral fè on bagay li tiye bandi a men. E sa m t ap imajine, e sa m ta pral fè frè m. Ou pa t sipoze vin separe yo ba w filme ok, filme tenten w lan men. Ou vin ou vin separe, ou vin mande padon. Frekan w ye, on soumoun ou ye. M pa ka non bif pou Chipou vin mande padon Chipoun, ou imilye m baz. Shit man, sa vle di ou pran tout chay yo lage sou mwen men. Ou imilye m baz. Ou bezwen m antre, yo. M te bezwen w antre, m te mande w antre, e filme w t ap filme, w ap filme men. Ou vin, ou vin met ajenou. Yo, on ti sousou ye. Yo, m pa gen dwa janm ede moun ankò non men. Wè si e konsa w pale m p ap janm ede w. Si se pa mwen ki separe misye, misye tiye w men. Baz, wè, wè, ou gen bon chans men m pa anfòm. Si m anfòm la Chipoun, m pete figi w a kalòt wi. Ou t ap gen kè pou bay fò kou men. Pandan w wè m te kanpe avè w, m al bare nèg la pou l pa tiye w men. E pa mwen k fè l pa tiye w. Ou te kanpe vre. W ap toujou bay Dasiyis dezòd. W ap toujou ba l dezòd, ou pa janm vle mache sou règ li pou konnen sa l manje pou ba l manje. Menm gòj m ap fè m mal la. M gen fyèv sou plas menn. E ou k koz menn. Bouyi te menn. M di w bagay sa tèlman deranje m, pou m wè m se pwòp sè Denica li pito kwè yon nèg li paka kwè m non. Tout sa m di l, li di w se manti m ap fè sou mari l. M santi m pase mal. Men e pa fot Denica tou, ou konn Denica damou, ou konnen lè fanm damou de je l pete. M konnen sa wi men li se ti sè l mwen ye li k leve m, m konnen gen bagay m pa tap Cheri, e pa sa ki enpòtan, mwen menm mwen kwè nan ou, m kwè nan sa w ap di a. Deja men fi, lè l te vin kote m nan l te di m li renmen w. Ou kwè nan mwen? Ou konnen m pap fè yon bagay konsa. Mezanmi cheri, ou konnen m kwè nan ou. Mèsi pou konfyans ou fè m. Sa fè m plezi. Mezanmi. Kanmarad! Nou menm jenn gason, kòman nou fè konsa? W ap dòmi leve devan pòt fi a, w p ap bay yon goud. Kounye a sa, se ti retay sa w vin ba li kòm anfas. Yo, e lè w ranmase grapyay tankou nèg tankou e sa k ap rive m. Pi mal te dwe rive m. Franchman. Men pitit, pi mal. Ou ta ba l yon bon anfas. Se retay sa. Ou ta pran yon twal an kè. Yo, apre tout sa m fè pou ou, e a ki kè? Apre tout sa m fè pou ou, oh, ou engra anpil. Di yon bagay non. Sa l pral di? Sa l pral di? Fèmen dan w. Yo pa adrese yo a ansanm avè w, fèmen djòl ou. Si m ta kenbe misye, m fout li de kalòt. Poze w, poze w. Ey, Joana, ou pa nan tout tolalito sa yo ansanm avèk misye. Jodi a fòk bagay sa fini. Lè fini ou pale twòp, sa w ye la? Ou konn yon bagay? W ap tou fè chwa w jodi a. Chwa kisa? Se grapyay Fèmen dan w. Wè jodi a, fòk bagay sa fini kounya. W ap chwazi ant zanmi m nan oubyen sa m wè la a. W ap fè l kounya.